Jiska prezan doktè poko vin sou ou? Men fanmi w poko rive la tou? Pa gen wout pou yo pase pou yo ta vin jwenn ou? Ou te nan machin nan k fè aksidan an? Se bal ou pran? Ou poko janm jwenn swen jiska prezan? Yo fè radyografi mwen, yo poko pase m, yo poko ban m medikaman. Men mwen jiska prezan m wè tout kò w chaje tras san, blesi. Yo poko netwaye m non. Depi kilè w la? Depi yè. Ay minis kondisyon feminin an ki vin wè w? Wi. Yo pa t voye w al nan ORL? Aprè radyografi a, sa yo te di w? Pou radyografi a yo fè. Aprè sa yo pa di w anyen ankò? Yo poko di m anyen non. Depi maten ou pa t resevwa yon manm kabinè ministè a la kondisyon feminin ki te akonpaye w nan demach yo? M konnen m gen yon mesye dayè ki ta fè radyografi a, m pa konnen. Li pa t akonpaye w nan demach yo? M te okipe anndan, m ta fè radyografi. Èske w pa t okouran ke l te la? M pa konnen yo, m pa konnen. Minis, vizit. Fò w pa gen anyen nan men yo. Fò minis, fò direktè yo voye bagay nan tout lopital lan pou doktè yo bay malad yo swen. Pa gen anyen nan men doktè a, kisa doktè a bay swen an menm? Doktè yo te gade malad yo nan zye? Doktè yo la, yo pa janm gen anyen nan men yo, minis pa janm voye anyen, machin yo fè byen, e yon sal matènite, se la pou tout fanm ansent yo. Doktè pa, gade jis kilè vini, pa menm kouran non, Dèlko wi, pa menm gen kouran menm. A kisa doktè a bay sèvis menm? E minis e direktè pou voye bay nan lopital. Gade nou gen yon gwo lopital konsa, lopital jeneral, yon gwo lopital konsa. Nou pa ankadre, nou pa voye anyen. Epi e doktè yo menm, e doktè pou nou ankadre. Bon, nou pa bay doktè yo sèvis, kòman doktè yo menm pral jere maladi yo menm? Fò nou ankadre doktè yo tou. Doktè yo menm avèk zong yo, doktè yo menm pral jere sa, fò nou met bagay pou nou voye materyèl. Yo kenbe materyèl yo, yo voye l bay nan, kòman rele, nan famasi y ap vann, epi menm malad yo menm ap mouri. Doktè yo menm e sa yo gen wi, sa fè yo viv wi. Pa gen anyen menm nan lopital la, gen materyèl menm nan lopital la menm non. Imajine w gad. Ou gen anpil doulè non. Depi kilè w la? Depi yè swa oubyen maten? Non, depi yè swa. Jiska mentnan ou poko jwenn swen? Men èske gen anpil lòt moun ou rekonèt ki viktim nan sa anba? Wi, anpil. Enben ok, mèsi. Se pa ou te nan machin nan tou? Fanmi w anba? Poukisa nou pa kite anba isi? Se pa yon travay ou te sot travay? Men jiska prezan poko gen doktè ki vini, vin gade pye a. Wi, gen moun ki te nan sant espòtif la tou. Poukisa nou pa pale de yo? Nan ki blòk menm yo tire sou bis la? Ok. Sa vle di tout aktivite w se lavil, ou oblije desann lavil chak jou pou al chèche lavi. Ok. Mèsi. Don Léon. Don Léon. Pa deranje nou non. Pa deranje nou. Misye di m pa konnen, misye di ou pa konnen. Ok. Le travaux du futur fonctionne à 400. On était avant le tremblement de terre à 700, là 400. Donc il n'y a pas vraiment de séparation pour hommes et femmes. Excusez-moi, s'il vous plaît. On les déstabilise et on les récupère. S'ils sont stables, ils peuvent aller à la maison. Par exemple, si nous sommes pour femmes faire un service de professionnel. C'est le service. Pour la patiente, ouais, Béatrice, la patiente, je vais mettre en orthopédie, dans service de service interne, c'est la porte. D'accord? Là, c'est celui-ci qui donne sur la rue Océane. Je vais vous accompagner. Je vous rejoins. D'accord. Merci. Salye prezans laprès ki la a, ki akonpaye nou maten an. Objektif vizit maten an, se te, pandan maten an mwen t ap tande sou Radyo Karayib yon dam ki t ap pote plent. Li vin lopital la, li pa t ka jwenn sèvis. Mwen menm, etanke minis a la kondisyon feminin, mwen te jije l nesesè pou m te vin konstate de quoi il en est. E erezman, lè mwen rive sur place, mwen wè dam lan, mwen pale ansanm avèk li, mwen te akonpaye de doktè Colimon, ki se direktris egzekitiv lopital la. Nou te pale e m te pwofite vizite sal matènite a pou m gade ansanm de pwoblèm, pou m konstate, pou m pran ak ansanm de pwoblèm ke fanm yo yo menm yo genyen anndan lopital jeneral. Etanke minis a la kondisyon feminin, nou konnen ministè kondisyon feminin li pa genyen pou misyon pou li entèveni nan dirèkteman. Donk, mwen pral pale ansanm avèk patnè yo, aprè m fin pran ak de tout sa ki rive an, mwen pral pale ansanm avèk patnè yo pou m wè nan ki mezi ke yo kapab akonpaye ministè lan pou ede fanm yo nan kondisyon difisil ke y ap travèse anndan lopital jeneral. Nou te wè w te pale avèk viktim nan ki te pran bal la e ou kite yon moun fè swivi avèk li, sa vle di ou gen yon apui n ap pote avèk li. Efektivman, nan ti mwayen le peu ke ministè la genyen, nou te kite yon moun pou akonpanye li nan demach ke l ap antreprann pandan jounen an, paske jiskaprezan, dam nan li poko gen fanmi l ki bò kote li. Donk ministè la nou pa t ka kite dam nan konsa pou kont li. Donk gen anpil bagay, gen anpil egzamen, medikaman pou l achte. Donk nou te kite yon moun pou akonpanye li, pou l antreprann demach yo. E le peu qu'il soit, moun nan ap kapab ede li fè sa l genyen pou l fè an ijans yo. Pandan ke doktè Colimon li menm, l ap asire swivi de madam sa. Ki premye konsta nou fè de dam nan viktim nan? Doktè Colimon? Efektivman, li konstate ke dosye an, nou montre l dosye an. Echanje de plas, silvouplè. Minis, bonjou tout le monde, bonjou jounalis. Mèsi minis. Mwen remèsye minis a kondisyon feminin de vizit lan. Efektivman, li te trè sansibilize a pwoblèm madanm nan te prezante aprè ke l te fin pran bal lan. Men li byen rann li tout kont tou ke malad la te wè. Ok, doktè yo te wè l, men yo te ba l fè radyografi. Men le fèt ke se yon moun ki te pou kont li, li pa t gen akonpayman, donk gen de egzamen li pa t ka fè pou li. Donk, avèk lopital lan, nou te sanse kòm se pou yo fè fè radyografi, men se yon malad ki enterese pa de sèvis. Li gen bò machwa l ki frape, plis li gen epòl li, donk li gen pou l wè, pou l pran an chaj e an òtopedi e an ORL. Donk priz an chaj an òtopedi an te deja fèt, kounye an se an ORL l ale pou frakti machwa la. Donk m ap asire mwen menm kòm direktris ke swivi an fèt e m remèsye ankò vizit minis kondisyon feminin nan. Mèsi. Mèsi. Li stab, li stab, men le fèt ke l te pou kont li, le fèt ke l te pou kont li, sa te debousole li, ou konprann? Lè w blese w pou kont ou, e fanmi pa t avè l, donk se bon. Men swivi a pa swivi. E gen de moun ki pa satisfè de sèvis lopital. Non, ou tande sa yo te di sou radyo an, maten an ke malad la pa t wè ditou, men erezman nou jwenn dosye, les écrits restent. Malad nan te wè. Lè te wè. Les patients, les patients. Bon, il y a beaucoup, paske ou konnen lopital jeneral, se pi gran sant lan. Si Kafou bloke, se lopital jeneral. Si Chantrèl bloke, se lopital jeneral. Donk nou depase, epi semèn sa nou gon pwoblèm de kouran elektrik yo pran. Se jeneratris, si n pa ka jwenn karbiran, se yon lòt pwoblèm ankò. Men le pwoblèm nou depase pa les événements. Gen, petèt ke pa gen ase, men le pwoblèm gon ti minimòm. Merci beaucoup. Merci.